Ann ale. Se! Gade yon chalè, mesye. Chalè a cho vre, papa. Sa k pi rèd la, menn, si w pa gen bon pye bwa pou pran lonb ou, menn, ou mele wi, menn. E pa manti non, e pa manti non. Yo, gade non. E pa sa, papa, yo enpòtan anpil wi, menn. Android yo. Wè. M sonje lontan, papa m te gen yon telefòn. Gade, men longè antèn li. Ah, telefòn Comcel yo? Wi. Gwo 12 yo? Gwo 12 yo. E, anplis tou, li konn ap pale la. Ou jis pa ka tande sa l ap di. E kòmsi nan mikwo l ap pale, tèlman l pale fò. Kòmsi nan mi. Sa l ye la? Ou manyen gwen, men. Ou mèt touye l mwen, wi. Mwen k ap devore m la konsa, mesye. Lontan l ap mande w la, papa. Se la genlè chaje manyen gwen, mesye. Chaje manyen gwen, men. Li ta souse son. Mesye. Li ta souse son anpil, men. Ey, kote m te ye ankò, men? Telefòn Comcel yo. Telefòn, wi, telefòn Comcel yo. Sa k mal la, l gon mòd. Li nan kay la, l ap pale avè w la, papa. Lè konsa, men kay la m kite ba li, wi. Sa fò, ok, misye kraze kay la. Misye kraze kay la, wi. Misye kraze kay la, wi. Sa l ye la? Yo manyen gwen toujou, men. Touye l mwen non, men. Atisyon! Kote l menm? M kite pase latè a menm. Oh, gwo tap sa bon mwen pou yon ti mayengwen menm. Ah, monchè, men e patnè m ye menm, m kite mayengwen sou so menm. Tiye l pou men. Men misye pike menm. Tiye l pou men. Poutan m pa wè mayengwen la non menm. M pa wè lage okenn mayengwen. La chaje mayengwen monchè, la chaje mayengwen. Enben ok. Yo, pa bouje menm. Kisa? Yon mayengwen menm. Yon mayengwen, kote w wè l? Nan machwè w. Nan machwè m menm. Ou pa bezwen touye l menn. Ou pa bezwen touye l, kite l distrè l. Pou m pa touye l? Ou pa fin touye l, ou pa fin touye l. Vòlè!